Se yon bif ki pa itil, yon mèd. M pa dakò avè w. Oh, ou genlè pa dakò. Ou genlè pa dakò, nou ka diskite l. Nou ka diskite l. Nou ka diskite l. Nou ka diskite l. Ban m fin di pa m nan. Bif sa fè anpil bagay pou rap. Ok, ki anpil bagay. Nou pral di l aprè, m ap fin di sa m t ap di a. Mwen, mwen di se yon bif stupid, ok. Mwen di yon bif stupid, paske li bay rap yon momentum. Epi tou apre momentum nan, anyen ankò. Li bay rap yon momentum, lan li kite l fin pran momentum nan, epi pa gen anyen ankò. Pa t genyen kisa k ap vin aprè, pa t gen okenn lòt planifikasyon. Kidonk, alòske jodi a la, w ap rann ou kont ke lè w ap tande chak nèg yo bò fè yo k ap pale, nèg yo vin rive yon faz kòmsi yo moutre w se te pure emosyon k t ap fèt. Jodi a, m pa vle site non, w ap gade lòt k ap fè live k ap di w, a entèl se moun pa m, a entèl se moun pa m, pandan ke gwo epòk nèg sa yo youn te prè pou manje lòt. Sa vle di moutre w ke se te pure emosyon k t ap fèt, pa t janm gen yon lide biznis vre. Èske nèg yo te fè l pou kèk lòt jèn te eksplwate l ou te pwofite de li? Non. Yo te kite ke yon seri de moun ki akote, se de avatar, ki t ap entertain yo, yo menm ki atis, yo bliye sa k rele lespri hip-hop la, yo bliye sa k rele peace anndan lespri hip-hop la, yo fè l tounen yon bagay rans, bon, kòm anpil nan yo se woulibè yo te ye tou, yo kite de avatar pran l fè l tounen yon bagay ki se, li vin tounen yon pure komedi yon epòk, sa ap goumen sa, sa ap goumen, alòske pa menm ki veritab kòb ki genyen, pa gen kòb vre, èske w konprann sa m di w? Se ti goumen k t ap fèt jis pou vann telefòn alepòk, ou konprann? Pa t gon kòb serye k t ap fèt, pa gon gwo kontra serye k fèt, pa gon endistri ki te tou chita avèk bif sa, pandan ke yo pran bif la, yo fè l tounen yon bagay de renome, renome poukwa? Pou jis yon momentum. Epi anyen ditou. Gade kisa li vin bay kòm rezilta jodi a la, ke l poko menm gen 20 tan. Li poko menm 20 tan pli ta. So, se yon fason pou m di, m pral bay nou rapid, m pral bay nou rapid. Se yon fason pou m di, lespri epòp la, lespri epòp la an swa, lespri epòp la, li gon jan l fonksyone, right? So, se pa san rezon, yon seri de, se yon gwoup moun ki te vini ansanm avè l, right? So, lè nou nan geto a, epòp sèvi nou, jan m sot di l nan mizik m voye ba Gandhi a la, epòp sèvi nou de nechèl, ok? Se yon espas altènatif, se yon espas de pouvwa epòp ye. Nou pran l, se paske nou se yon seri de moun ki marjinalize, sosyete de spektak yo pa t ba nou pase, nou pa t gen espas politik yo pa t ba nou pase, nou itilize epòp kòm yon espas pou nou fè tande vwa nou, kòm yon espas politik, kòm yon espas dasansyon sosyal. Se di nou ka soti nan geto a san ke se pa de bagay dwòl nou fè. So, men li fèt nan yon espri damou e de pè, paske nou se de moun ki soti menm kote. E jan m di l tou nan lòt mizik, si nan nou poko ka konprann kòmsi epòp la an swa l gon fason l vann, e ke si l antre ann Ayiti, li dwe swiv yon seri de prensip, n ap toujou rete, n ap gen mizik rap, ap toujou gen de gwo atis, de atis ki fè degouden, de atis ki fè ti kòb diri yo, de atis ki woule yon bèl machin, men li p ap janm ka striktire pou l bay rezilta a youn nan pwoblèm ke n ap poze la. Premyèman, jan m te di, jan m te di l anvan, youn nan premye kote a, se ke malgre nou talè nou te pale de King Posse, Original oubyen nenpòt sa nou ta pale anvan yo, youn, se de gwoup sa yo ki pral fè ke gen plis moun ki adere, bon m p ap di adere, te m di lòt jan, gen plis moun ki vin fanatik rap oubyen rap an Ayiti. Paske jounen jodi a, si w ap fè yon sondaj, menm dans les villes de province, pa egzanp, si w ap mande, w ap mande, plis moun te vin konn ni Rockfam avèk Barikad, e rezon an, se pa lòt bagay, se te akoz de bif la. Dezyèm bagay ki genyen, gen yon gwoup de moun ki vin deside, yo y ap fè yon stil mizik ki enfliyanse, gen yon gwoup de moun ki vin ap fè yon stil mizik ki enfliyanse pa Barikad, epi gen yon lòt gwoup de moun ki vin ap fè yon stil mizik ki enfliyanse pa Rockfam. Kiyès ankò? Akoz de bif la. E twazyèmman, lè w pral monte sou performance on stage, ou pral wè kòmsi gen de seri de moun, nenpòt sa w fè, nenpòt depi w ap jwe on stage, si ou pase hardcore oubyen w pase bagay, yo di w sa a se Rockfam. Si w pase lòt bò a, yo di w sa a se Barikad. E apre tout sa yo, si w pral parèt nan sa w pral rele, nan sa ki jenere koze kòb, etsetera, ou pral wè ke se nan afè kòmanse kounye a vin kòmanse gen sponsoring, oubyen ou pral wè G-Bobby Bonflo vin kanpe bò kote pa l, li vin ap fè afè pa l, bagay konsa. Toujou se enfliyans bif la. E mwen panse ke si nou pral pale de pifò gwoup ki pral parèt aprè, ke se swa, bon m pa bezwen site, toujou se enfliyans Rockfam avèk Barikad. E 20 tan aprè, si n ap pral pale, si n ap pale de istwa rap an Ayiti, l ap prèske difisil, pou m pa di enposib, pou pa pale de efè Rockfam and Barikad. E veritab rezon ki fè limyè te sou tou lè 2 gwoup sa yo, li pa t anyen lòt ke bif. Kounye a, si n pral pale nan afè jenere kòb, etsetera, Menm la ankò, e vre nèg yo pa t janm gen posiblite pou yo te pèfòm ansanm, men le fè ke chak nèg gen staff yo, yo gen gwoup yo, yo gen moun ki mache dèyè yo nan blòk yo, ebyen sa te vin fè, kòm m te ka eksplike w sa, kòm m te ka eksplike w sa, nèg yo te jere, jenere afè yo nan chak kote pa yo, men pandan yo t ap jenere afè yo nan chak kote pa yo, pa egzanp, lè w desann Lyankou nan peyi m, nan ba, nan Lyankou, nèg yo gen zòn ki rele BPC, nèg yo gen zòn ki rele DBA, nèg yo gen zòn sa yo e ki pa t janm anyen lòt ankò, se akoz de Rockfam avèk Mentnan, ki kote yo mete rap la kounye a la, Gandhi? Se gran, se la grann kesyon. Ki kote rap la ye pa rapò a bif sa? Se sa, se sa pou M ka, m ka, m ka reponn Men ki kote rap la ye? Avan, avan Rockfam, avan Rockfam a Barikad, avan Rockfam a Barikad, e konbyen, ki valè gwoup rap e oubyen atis rap ki te konn jwe nan prime time yo? Eskize wi, m p ap kwonometre nou non, men jis pale youn apre lòt silteplè. Kwonomèt la se te yon blag. Kite Gandhi elabore kounye a poze l yon kesyon. Ok. An tèm de pwodiksyon mizikal, ki mizik bif Rockfam avèk Barikad fè ki ke w petèt kapab pale la e montre ke se de mizik de kalite yo te ye pa rapò a sa mouvman an te gen ladan l? Gon pakèt, mwen, m ka ba w, m ka ba w pakèt, on pakèt. Eben, an nan Gon pakèt. Pa pwoche, pa pwoche, M ka ba w, m ka ba w pa pwoche, m ka ba w pa gen pwoche. Ou pa ka gangster. Yeah, pa pwoche se youn. Ou pa ka gangster. An di pa gen pase, pa gen pase. Pa gen pase. Gen de twa, Carel, gen de.